Hello, hello, mes amours. Jodi an Rose ankò avè w yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Jodi an nou pral fè yon spaghetti à l'haïtienne. Nou pral fè spaghetti ak salami. Dayè ou konnen deja ke nou nan konfinman e ou pa vrèman ka jwenn e lòt bagay, tu vois. Alors sa ki plis à la portée yo, sa ke ou gen lakay ou, nou pral fè yon spaghetti. M espere ke ou enjoy videyo an e pwochèn fwa ke w ap gen pou fè spaghetti ke ou ka fè l à la manière de Rose. Ok, pou fè spaghetti sa, ki sa ke w ap gen bezwen? W ap gen bezwen piman. Jeneralman, lè m ap fè spaghetti, mwen renmen lè li gen anpil koulè, ok? Se poutèt sa m toujou itilize tout koulè piman yo, ni jòn abriko, ni jòn, wouj, vè, etc. W ap bezwen tomat, w ap bezwen yon ti bè, w ap bezwen yon ti janbon. Bon, janbon an se opsyonèl. Kòm mwen te gen l lakay mwen, mwen ap mete l, men si toutfwa ke ou genyen l, ou mete l, si ou pa genyen l, it's ok, ou ka fè l san li tou. Mwen genyen piman nwa, ki yo rele pimienta negra. W ap bezwen yon ti bè, w ap bezwen lwil. Mwen gen de kalite lwil la. Mwen gen yon lwil oliv pur, mwen genyen lwil nou toujou itilize, nou ka di lwil doliv ki nòmal la. E ke m itilize lwil doliv la nan kwizin mwen jeneralman pou m fri. Ok, e ke lwil doliv pur la, mwen itilize l pou mwen fè manje. E nou konnen pou kesyon kolestewòl, se jis kesyon sante ki fè mwen toujou prefere fè manje ansanm avèk lwil doliv pur la ke lòt lwil la, ok? Men de tout fason, si toutfwa ke ou pa gen lwil doliv pur tou, se pa yon pwoblèm, ou ka toujou itilize lwil ke ou genyen an pou ou fè li. Dabò, kòm jan ou wè lan, nou kòmanse, nou ap koupe vèdi yo, oswa piman yo. Ok? Mwen rache yo an lon, m pa rache yo an kare, se de fason aske yo ka rete vif nan spaghetti an pou bay spaghetti an koulè. Deja ke mwen p ap itilize pat tomat, paske mwen pa renmen konsome pat tomat. Bon, se opsyonèl tou. Gen moun ki renmen spaghetti woz, ki vle di, si toutfwa ke ou vle mete pat tomat ou menm, ou ka toujou ajoute l, se gou pa ou, ok? Mwen mete, mwen gen zonyon, epi mwen genyen seleri. Ok? La, jan ke ou ka obsève l, ou wè ke m ap koupe salami an, m ap koupe l, se pou mwen ale fri li. Ok? Mwen pa montre tout bagay sa yo nan videyo a, de fason aske videyo an pa twò long. Men m di w sa ou menm ke mwen fri salami an, paske mwen renmen lè salami an li sèk. Mwen pa renmen lè li konsa, lè li pa pran koulè, lè li tou blanch nan spaghetti an, mwen pa renmen li konsa. Men, jan mwen toujou di l lan, se gou moun. Si toutfwa ke ou menm ou pa renmen li fri, ou ka toujou kite li jan ke ou renmen li an. Mwen menm pèsonèlman, kòm mwen renmen lè li ap fè kridob krip krip anba dan m, alò, mwen fri li dabò, non sèlman li gen yon bèl koulè, epi mwen santi mwen plis konfòtab lè m ap manje li konsa. Jan ke w ap obsève, nou ap kontinye e rache vèdi yo. N ap toujou rache yo an lon, de fason aske yo pa pèdi nan spaghetti an, yo ka rete pou nou ka wè yo avèk zye nou, de fason aske nou kolore spaghetti nou an. Gen moun ki renmen spaghetti anpil, sitou pou Ayisyen. Majorite Ayisyen, jeneralman, nou toujou fè spaghetti pou dejene, ok? E nan dlo, nan lòt chodyè a ke mwen poko montre nou, ke n ap gen pou nou wè talè, mwen mete yon dlo bouyi avèk sèl, epi mete yon ti lwil, mwen mete yon ti seleri, epi mwen mete yon ti lay, paske m vrèman renmen gou lay la nan spaghetti. E ke m ap mete spaghetti an, li bouyi an atandan. Men tout pati sa yo mwen pa montre nou, se paske m konnen li pa vrèman enpòtan. E jeneralman, nou konnen nou toujou bouyi spaghetti nou pou nou fè li aprè. Men sèlman sa ke pou veye, se pwen de koksyon an. Ou pa sipoze kite li twò kwit de fason aske li pa mou. Bon, sa pral depan tou, se opsyonèl, paske gen moun ki renmen spaghetti mou, gen moun ki renmen spaghetti di. Kòm jan w ka obsève l, salami m nan fin fri e ke mwen kenbe l avèk yon fouchèt pou fasilite m tach lan, paske li cho. E ke mwen ap koupe salami mwen an an petit mòso, ok? Mwen ap koupe li de fason aske mwen ka ale itilize li pli ta la, nan, bon, dizon dans quelques minutes nan resèt la. Ok? Si toutfwa ke ou vle, ou te ka pa mete salami, ou te ka mete poul, ou te ka mete kribich, ou te ka mete vyann bèf, ou te ka mete aran. Gen anpil moun ki renmen spaghetti avèk aran, ou te ka mete mori, ok? Mwen menm, pèsonèlman, kòm se salami an ke mwen genyen la, e sou men mwen, nou konnen ke nou nan konfinman, ou pa vrèman ka sòti al achte, alò mwen fè li avèk salami. Men ou gen plizyè lòt chwa ke ou genyen, ke ou ka itilize pou fè li. Sa se spaghetti an ki ap bouyi, jan ke mwen di w li an. Fòk ou veye pwen de koksyon an, de fason aske li pa pase, de fason aske li pa bouyi twòp, pou li pa mou. Bon, sa se pou mwen, paske mwen menm mwen pa renmen spaghetti mou. Ok? E ke mwen te gen janbon an tou, jan ke mwen te di w lan, ki pa t vrèman anpil. Mwen rache janbon an, e ke mwen gen zonyon an ke mwen itilize tou. Sèlman zonyon an, mwen rache an kibik, an peti mòso. Ok? Paske zonyon an li menm, li pa vrèman pote koulè e ke lòske yo rache l piti an, e lwil lan, li rale savè lan plis. Se kòmsi m santi, bon, sa se mwen menm nan tèt mwen, petèt li ka ye, tu vois. E jan m rache li, on pati, byen antandi, m rache on pati an peti mòso, de fason aske se premye pati ke m ap mete nan lwil mwen an, lòske mwen prale fè spaghetti an, ok? E ke mwen kite yon lòt pati pou lè spaghetti an fini pou mwen mete l, paske dèfwa mwen renmen yon ti spaghetti kri nan, mwen renmen yon ti zonyon kri, mwen renmen pran gou ti zonyon kri an nan spaghetti an, ok? Alò, se sa. La mwen gen spaghetti an ke mwen kouli deja, pati sa m pa montre li paske li vrèman pa enpòtan. Sa se lwil olive pure lan ke mwen di w ke mwen itilize pou kwizin nan, ke m ap mete nan chodyè an la. Epi w ap kite li pou li cho. Ok, ou pa mete anpil lwil de fason aske spaghetti an pa gen twòp lwil. Lè li gen twòp lwil lan, li deranjan, ou se a, jan m di l toujou, tout sa yo se opsyonèl paske chak moun gen gou pa yo. Gen moun ki renmen spaghetti ki gen anpil lwil, tou kòm gen moun ki renmen spaghetti ki pa gen anpil lwil. Mwen menm, pèsonèlman, pou kesyon sante, m pa vrèman fanatik lwil. Malgre lwil doliv lan se yon lwil pure ke li ye, awonasi, m toujou kontwole m ladan l paske mwen pa renmen manje anpil lwil. Sitou, m ap gen pou m mete yon ti bè. Alò, se sa k fè mwen pa vrèman mete anpil, paske deja, bè lan se yon matyè gras, e ke de fason aske spaghetti nan li pa twò huileux. Ok? La, chodyè mwen an cho, mwen mete zonyon an, ok? E ke lè zonyon an ap fri, ou kite li byen fri pou gou zonyon an rantre nan lwil lan, pou bay spaghetti an bon savè, ok? Ou kite li byen kwit, ok? E ke l ap vin ba w ti koulè kòmsi l ta vle brile, men l pa brile non. Li, kòman m ta di sa? Li dorado, si m ta di an espanyòl, dorado, l pran koulè dorado. E ke lè sa, tout savè zonyon an, li penetre nan lwil lan, aprè ki pral ba w, ki pral bay spaghetti w lan toke final lan, ki pral fè l tounen yon spaghetti koupe dwèt. Epi de la, w ap ajoute lòt vèdi w yo. La, mwen mete tomat lan, ok? E ke mwen mete seleri rache ke mwen te genyen an, ok? E ke m ap ajoute janbon an egalman. Ok. Janbon mwen pa fri li paske mwen pa, li pa nesesè an reyalite. Janbon an li pa nesesè pou fri li. Salami an, mwen fri l, se paske mwen fri li apa dayè, m pa fri li nan lwil la. Mwen fri li apa, apre sa mwen rache l. Kòm lwil sa w t ap gade la, se li menm mwen te itilize. Epi la, m ap mete lòt vèdi yo, ki se piman koulè mwen yo, ke mwen rache an lon. Epi mwen ajoute bwokoli tou. Bon, pati sa nou pa t gentan wè nan videyo a, men w ap gade bwokoli an nan chodyè an ke mwen mete bwokoli. Se bwokoli ke mwen te gen lakay mwen nan frizè e ke mwen ajoute ladan li tou. M tèlman renmen bwokoli avèk pat, se yon bagay ekstraòdinè. La m mete yon ti poud piman nwa, ti piman m achte nan market yo ki tou an poud yo nan ti bokal yo. E se pwav, pwav nwa, ok, piman nwa, bon, se pwav an reyalite, se pwav pile. Men an espanyòl di l pimienta negra. Mete yon ti pwav, mwen mete yon ti sezon de mak Costanza ki li vrèman bon, li vrèman bon. M pa mete anpil non, byen antandi, paske magi yo tou, m eseye evite yo. Dayè, tout sa spaghetti an gen ladan l lan, vèdi yo, gen zonyon, ou gen piman dous, epi mwen mete yon ti epis blende tou, e ke m ap montre nou nan yon pwochen videyo kòman mwen fè epis blende, ok? E ki kote ke m mete yon pakèt bèl bagay ladan l, ke m pa menm bezwen ajoute magi nan manje m, dayè m pa manje magi, e manje m yo rete spektakoulè, yo gen yon savè ekstraòdinè, ekstraòdinè. La, mwen mete yon ti sèl, pa twòp, yon ti sèl tou piti, de fason aske l pa manke sèl, men pa anpil sèl tou, paske fòk ou evite sèl, tou sa pou kesyon sante, sitou moun ki fè tansyon yo, ke se swa wo ba, e ke fòk ou kontwole ou nan sèl. Mwen menm pèsonèlman, m pa vrèman twò renmen konsome sèl. Sitou nan salad, mwen menm m pa manje sèl ditou. Mwen manje tomat yo, leti yo konsa, natirèl, de fason aske mwen pran gou yo ansi, e ke m pa vrèman renmen manje sèl. M pa salad mwen, mwen pa vrèman mete sèl nan sa jeneralman. Men se mwen menm. Ok? La, w ap gade, w ap wè vèdi yo, chalè ap monte, y ap pran koulè yo, chalè ap monte. Epi, w ap prepare, w pral mete, m ap mete yon ti dlo tou piti, piti, de fason, kòm spaghetti m nan pa t, bon, padon, nou konnen ke mwen gen yon bebe, e ke k ap rele manman, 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 e ke n a eseye konprann sa, mwen pa sèlman ap fè videyo YouTube, mwen se yon manman avan tou. E ke la, spaghetti mwen an, mwen mete li nan, Mate, ban mwen l! Mate, ban mwen l!